Mwen pote yon bèl ti resèt pou nou jodi a ki rele manje blan kote ke nou kapab sèvi li kòm desè nan nenpòt aktivite nou gen kote ki gen resepsyon, nou ka sèvi nan maryaj, nan kominyon, gradyasyon, baby shower, nenpòt sa li a mes amours, depi gen resepsyon nou kapab bay blan manje kòm desè mes amours. Prezante nou engredyan ke mwen pral itilize pou mwen kapab fè resèt la. Nenpòt fwi ke ou renmen ou mete ladan li. Mwen menm sa fwi ke mwen pral itilize se fwi ke mwen renmen ke mwen pral mete ladan li mes amours. Ok. Ebyen sa ke nap bezwen, nap bezwen esans blan, nap bezwen e sa, sa se cherry ke yo vann tou konsa, mwen achte l konsa. Ok. Sa, sa se frèz, sa ke nou rele strawberry, ke mwen achte epi mwen koupe yo ti moso ti moso konsa. La mwen gen lè konsantre sikre, ok. Sa se sour cream ke mwen pral itilize, ok. Sa se yon krèm cheese. Sa ye. Nou wè byen, sa se mak sa ke mwen sèvi ansanm avè l, se Philadelphia a. Ou menm tou ou ka itilize nenpòt lòt non ke ou renmen. Epi, mwen pral itilize 2 lè konsantre sikre. Mwen pral itilize 2 lè konsantre sikre, ou menm ki ta renmen pou resèt ou a pi sikre pase sa, ou ka itilize 3. But mwen menm, m ap itilize sèlman 2 e ke mwen kwè ke l ap sikre nan jan ke m ta renmen l lan. Sa se fwi kòktèl, sa se mwen di nou, se sa ke mwen renmen, mwen pral mete ladan li. Sa se anana ki koupe an mwayèn ke yo vann konsa, èske nou wè ki nan mamit. Si ou vle, ou ka achte fwi yo tou antye epi ou koupe yo pou kont ou ti moso ti moso. Epi la a, n ap bezwen yon bwat lèt kokoye mes amours. E sa a, sa se mango ke mwen achte ki tou rache jan nou wè l la a, ti moso ti moso, se konsa l ye anndan mamit lan. Ok. La a, sa se krèm lèt ke mwen pral itilize pou resèt la mes amours, ke se tou ke m ap bezwen. Epi nou konnen ke manje blan, blan manje pa fèt san alkowòl. Mwen menm mwen pral itilize alkowòl sa ki se 96 pousan alkowòl, epi mwen pral mete yon ti wonm ladan. Nou tout konn konnen ke sa se wonm peyi nou, ok. Tout Ayisyen gen ti sa lakay yo. Se mwen pral itilize yon ti wonm Barbancourt pou mwen kapab mete ladan li. Mwen pral retire tout fwi ki nan mamit yo. Mes amours, mwen pral koule yo nan yon paswa pou ji ki nan yo a kapab degoute. Paske se sèlman fwi yo ke m ap bezwen. Mwen pap itilize dlo ki nan mamit lan mes amours. Ok, ret branche. Ok, kounya la pa kisa ke mwen pral kòmanse? Sa se bòl mwen. Sa se fouet ke mwen pral itilize pou mwen kapab bat engredyan yo. M ap kòmanse pa krèm cheese la mes amours, ok. Ok, pou mwen kapab fonn krèm cheese la pi fasil, kisa m pral mete? Mwen pral mete sour cream nan, ok? Mwen pral ajoute li kounye a. Mwen itilize sa pou mwen kapab dekrase, pou mwen pa pèdi anyen. Ok, mes amours? Èske nou wè kounye a la? N ap bat li jiskaske li vin lage kò l nèt. Nou wè byen? Èske nou wè? Kounye a la, kisa m pral fè? Mwen pral ajoute krèm lèt mwen kounye a. Ou souke li. Ok, kounye a mwen fin ajoute krèm lèt la kounye a, m ap bwase li. Pou yo kapab dilye ansanm, ok? Kounye a la, mwen pral debouche lèt kokoye mwen. Nou wè, sa se sa ke mwen itilize pou mwen kapab mete ladan li. Gen moun ki ajoute lèt kanasyon ladan li. Mwen pa mete lèt kanasyon paske mwen pa renmen lè manje blan oubyen lè blan manje a dlo. Mwen renmen lè yon ti jan e pou l yon ti jan epè. Men gen moun ki ajoute lèt ladan li, lè sa l vin likid, ki pa yon pwoblèm. Chak moun fè afè yo jan yo vle. Paske nou konnen kwizin se yon art ke li ye. Jan ke mwen menm mwen fè l, yon lòt moun pa oblije fè l konsa. Oubyen tou, si ke w konn fè l dlo, ou ka toujou eseye l lè ke li epè a, tankou pou lè w ap manje l, pou w kapab ap pran l avèk kiyè. Oke? Se konsa ke mwen renmen li. Kisa ke mwen pral fè mes amours, mwen pral ajoute lait concentré sucré mwen, oke? Mwen itilize 2. Fin ajoute lait concentré sucré a, kounya la map fè melanj lan mes amours, oke? Avan ke mwen ajoute fwi yo, mwen pral vide li nan yon veso ki pi gwo pou ke mwen kapab fè melanj lan pi byen mes amours, oke? Kounya la mwen pral ajoute 2 ti tèt esans mes amours. 1, 2. Kounya la, mwen pwal vide li nan veso ki pi gran pou mwen kapab ajoute fwi yo. Epi apre sa pou mwen kapab ajoute alkowòl mwen mes amours, ok. Kounya la, mwen pwal ajoute fwi yo mes amours. Sa se tout fwi ke mwen te gen nan mamit yo, ok. Mwen pwal ajoute yo. Ok. Kounya la mwen pwal ajoute frèz yo ke mwen te koupe ti moso ti moso a. Mwen renmen lè li gen anpil fwi ladan li. Ok. Kounya la mwen pwal bwase tout ansanm pou melanj lan kapab fèt. Lè nou mete l nan frijidè a, li pwal epè. Swiv pou nou wè, lè ke mwen fin ajoute alkowòl la, mwen pwal mete li nan frijidè, epi lè m retire l nan frijidè a pou mwen kapab montre nou diferans lan, ok? Mwen pwal ajoute alkowòl mwen, sa se alkowòl ki 96 pousan mwen di nou ke mwen sèvi ansanm avèk li a. Mwen pwal ajoute alkowòl mwen. Mwen renmen pou l gen yon bon ti alkowòl ladan li. Epi mwen pral ajoute yon ti kras wonm. Ok mes amours. Sa pral depan de ou menm. Gen moun ki renmen anpil alkowòl, gen moun ki pa renmen anpil alkowòl. Eske nou wè mwen fin ajoute alkowòl mwen, se konsa li prezante. Eske nou wè? Konnya la, mwen pral mete l nan frijidè pou li kapab repoze pou kèlke zè, epi apre sa lè ke mwen retire li pou nou kapab wè diferans lan. Ke n ap gade la, sa se rezilta lè ke mwen retire li nan frijidè a, se konsa li prezante. Eske nou wè li vrèman epè mes amours? Nou wè? Nou wè kijan li epè? Vrèman epè. Mwen pral mete li nan vè pou nou kapab wè kòman ke li ye mes amours. Se pou nou kite l fè 2 zè on 3 a 4 è tan nan frijidè ok. Eske nou wè diferans lan? Nou wè kijan li ye? Ebyen mes amours, jan ke nap gade la, sa se rezilta final blan manje kwizin fanm Okap ok.